Tipas radòt pou klas mwayèn. Tipas freko pou pèp la. Se tande n tande koripsyon, se sèl katye ki kanpe nan kan. Bèlè choute, jere filè a. Site Solèy choute, jere filè a. Petyonvil choute, jere filè a. Raboto choute, jere filè a. Viraj pou peye pou pèp la. Pèp la pa egare. Wilvan Foli. Pèp la pa egare. Pran distribisyon. Pèp la pa egare. Bèlè choute, jere filè a. Site Solèy choute, jere filè a. Petyonvil choute, jere filè a. Raboto choute. Anpil moun t ap tann entèvyou sa. Yo, Shabibibibi! M ap koupe dwèt ou, Carel, nan tweet. Kòman w ye, brother? E m ap salye w, Carel, e n ap salye tout moun k ap tande nou la, k ap tande show Carel lan. Yes, sir. E nou salye tout peyi an, e geto yo, katye rezidansyèl yo, vil pwovens yo, e sitou moun ki sou rezo sosyo yo, nou salye yo. Yep. E m ap salye tout fanatik ekip, tout fanatik Djakout ki vin ekip kounya. E m salye yo. Paske ou panse moun fanatik Djakout yo pa ret nan Djakout? Bon, se nòmal, ap gen ki rete nan Djakout, ap gen k ap vin jwenn mwen, paske m gen anpil moun ki renmen m tou. E m pa vle pou Djakout pa gen fanatik tou. Fò Djakout gen fanatik. M ap fè wout pa m, Djakout ap fè wout pa l. M swete nèg yo bòn chans. Toutafè. Mwen wè nòt ou a byen bèl, bèl bagay. Thank you, thank you. Ou soti an granmoun, latèt wot, avèk an bon djalonmenn, bon bagay. Thank you, man. Thank you, man. Ok, Shab, ann vin rive nan kanaval. Paske kanaval la se li k ap fè bri a, men anvan, m ta vrèman renmen rantre nan enplikasyon w nan Djakout, sa djaz sa te vle di pou ou, e kote pwoblèm yo kòmanse jiskaske n rive la. Premye kesyon ke m ap poze w la, nan sans ke, èske sa pa t janm rive w avan pou te di, monchè m ka fè afè pa m? Èske se sipòte w sipòte twòp e dènye sa k rive la a, se dènye gout dlo a? Rakonte nou kote pwoblèm yo kòmanse, paske ou rantre nan Djakout Mizik, djaz la te egziste deja. Ou rantre kòm yon senp tanbourinè, ou vin tounen frontman djaz la e ki pote kanaval djaz la sou do l chak ane e ki fè pwodiksyon. Sa se sa w reprezante pou djaz la. Ou travèse avèk nèg yo, nou 6, nou siyen, nou kreye Djakout Number One. Epi de la etan kounye an, nou vin chaje pwoblèm epi jiskaske n rive nan sa. Ban nou vèsyon pa w. Si w ap rakonte yon moun poukisa w kite Djakout Number One nan oubyen ekip sa ke w t avèk yo depi lontan, sa w ap di yo? Pou m klè avè w, gen bagay m p ap ka di. M pa gen pwoblèm. Men, men, gen bagay kòmsi, pa, nan lavi, ou te yon kote, konn gen bon moman, gen move moman tou. Wi, byen si. So, men se pa paske kòmsi m gen pwoblèm avèk nèg yo, pou m vin nan radyo pou m al pale nèg yo mal, jamè, sa p ap janm rive. Ou p ap janm wè Shabba ap pale nèg Djakout mal nan radyo. But, sa m ap di w, Djakout te reprezante yon, tankou se yon fanm mwen renmen. M gen anpil emosyon nan sa m ap di an. Ou mèt la, ou mèt pale a kè w, frè m. M se yon moun ki bay tout vi m pou Djakout. M konn kite lakay mwen pou 2 mwa, m kite pitit mwen, madanm mwen. Se sou video call m ap pale avèk pitit mwen. Lè m al travay nan studio. M twouve nèg yo kòmsi tretman yo ban m nan Djakout, se pa konsa l te sipoze ye pou travay mwen fè pou Djakout. Pou sa m fè pou Djakout rete sa w wè l ye la a. M se moun ki, m se kòmsi se kòk batay Djakout. Se pa kòmsi al delivre kanaval sèlman. Se pa kòmsi al jwe bal, al jwe festival sèlman. Lè albòm Djakout pral fèt, lè m wè Djakout, m son fighter m ye lè m kote. Sa vle di lè m nan yon ekip, m toujou vle fò m genyen. Lè m wè Klass ap mennen, lè m wè New Look ap mennen. M konnen w se yon nèg ki gen anpil ògèy tou. Yeah, m pa jalou pou yo non, men yo kòmsi yo ban m fòs pou m travay, m di sa k pase la, bon m konn fè mizik tou, Bondye ban m talan, epi kòmsi pou nèg yo ap mennen m pa ka mennen tou. Lè m wè kòmsi Djakout pa sou travay, m se nèg ki konn ap nan tout ti studio ap jwe avèk ti jèn pou m travay mizik avè yo. Paske kibòdis Djakout pa abite Ayiti, m abite an Ayiti. M pa jwe kibòd. Men si m ap sequence yon mizik, tout bagay kòmsi nan tèt mwen, m ap di nèg la fè sa, fè sa, fè sa, fè sa, fè sa. Fò m jwenn yon moun ki pou fè l. E ou bezwen yon moun ki konn koulè Djakout la tou pou fè l. Pafwa m pa menm bezwen moun ki konn koulè Djakout la paske m konnen l deja mwen menm. Ok? So, m se moun, m pral tcheke sponsor. M pral, albòm Djakout, si m wè Djakout kòmsi an bès, fò m goumen, se mwen premye moun ki goumen pou albòm Djakout kanpe. Epi m al jwenn Ti Reji, Ti Reji ap tande, Ti Reji motive. E Ti Pouch konn pwodui tou nan Djakout. Epi se konsa albòm Djakout fèt. M konn kite lakay mwen pou 2 mwa. Epi tout nèg Djakout ap jere afè yo. M te ka chita lakay mwen tou. M pa gade sou sa, mwen just di non. Se djòb mwen, se mwen k pou fè l nan ekip lan, m ap fè l men omwen fòk gon ti respè tou. Fòk gon tretman lè m. Non, èske w panse ke yo trete lòt moun diferan pa rapò a ou menm? Nan sans kòmsi, si Shabba, ann di pa egzanp ke e pou dènye sanksyon ke yo ba ou a, si se te yon lòt moun ki te eksprime l menm jan avèk Shabba, èske w panse ke sanksyon t ap diferan? Yo pa t ap bay li. Paske 28 desanm ki sot pase avan 4 janvye ou wè yo ban m sanksyon an, nou te gen yon kontra n ap jwe Boston, yo voye yon tikè pou chantè djaz lan, vòl li a a inè, yo voye tikè a dizè di maten. Li pa vini. Li pa vini. Li di l gen afè l l ap regle. M p ap bay manti, se verite m ap pale. Yo pa sanksyone l. Li di l gen afè l ap regle, pwomotè a fache. Djakout achte yon lòt tikè, yo voye l a dezè. Vòl la a katrè edmi, misye still pa pran vòl la, li di l te gen afè l l ap regle, li pa pran vòl la, li pa vin jwe bal lan. E l pa pran sanksyon. Pwomotè a fache. Pandansetan, se yon vòl domestik, paske la, li Orlando pou l al Boston. Pwomotè a fache, l retire 500 dola nan kòb djakout lan. Nan demen misye vini, pa gen moun ki di anyen. Maestwo djaz lan di sou Facebook misye te gen lafyèv. Epi lè bagay sa pase, m anndan djaz lan, epi kounye a m fè yon entèvyou. Mwen se yon mèt biznis menm jan avè nou, mesye. Si n te respekte fòs Shabba, n te respekte travay Shabba, e pa konsa n t ap imilye m devan moun, devan piblik, kòmsi ti krik ti krak pran sanksyon. Epi sanksyon, kiyès ki ban m sanksyon an? Se pa manadjè djaz lan non. 3 nèg yo met ansanm, Pouchon, Roro, Maman met ansanm pou siyen yon sanksyon ban mwen, yon sanksyon endetèmine. Sanksyon endetèmine, revoke n revoke m nan djakout wi, nou mete m deyò. Kisa m ta pral fè? E mizik mwen fè. Mwen viv de mizik. Ok? M pa enjenyè, m pa doktè. M pa enjenyè, m pa doktè, mwen viv de mizik. Si nou kanpe m, fò pitit mwen al lekòl, fò moun lakay mwen kontinye manje, m gen fanmi m ap okipe. Men lè yo sanksyone w konsa, ou pa touche? Tande non, non, ou pa touche, yo pa peye w. Tande non. Nou bon, m son asosye menm jan avè nou. N ap konvoke m nan yon reyinyon. Ok, asosyasyon sa a pa egal, paske mwen wè jisteman nan nouvo gwoup ke w kreye a, gen diferan nivo an tèm de pousantaj. E èske nan si nou 6 la, nou a par egal? Nou 6, tout moun touche menm kòb. Tout menm kòb, ok. Ke m te fè, ke m te pwodui, pa t gen nèg ki te pwodui menm kòb la. Ok. Pou n te evite pwoblèm ki fè n te fè l konsa. Ok? Si m se asosye nou, nou konn sa Shabba vo anndan ekip la. Si m fon, nou, m gen dwa fon, mwen menm m pa t, m pa konnen, m te fè mistake nan entèvyou. Pou nou, n gen dwa wè m fè yon mistake. Sa n ap fè? N ap konvoke m nan yon reyinyon. Shabba, nou gade, nèg yo, nèg yo te mèt plen, kòmsi plen bòl mwen an prive, l ap rete yon bagay entèn. Wè, m pa t ap gen pwoblèm sa. Oubyen yo te ban m yon sanksyon, yo di, bon Shabba, ou konn sa k pase? N ap pran kòb 2 bal ou, oubyen 3 bal ou pou jan w te fè. M pa t ap gen pwoblèm toujou, oubyen yo te sanksyone lòt chantè tankou Polo ki t ap fè entèvyou, ki t ap fè awogans tou nan entèvyou an. M pa t ap gen pwoblèm. Ki pa mèt djaz, nan sans. Menm si, bon, m pa menm al nan sa, m pa menm al la menm. Men, te gen 2 moun ki te nan entèvyou, gon ti pale anpil k ap fèt. E mwen menm, se yon tak o tak m ap evite Polo avèk jounalis lan. Misye pa konprann sa jounalis lan di an. Non men se djakout ou tap defann tou non sans epi misye Polo pat konprann jan ou tap defann djakout misye vin defann djakout nan fason pal epi li vin parèt son. Nèg yo di se kraze m kraze djakout se pou sa yo banm sanksyon an. Paske kòman ou banm sanksyon an? Sanksyon endetèmine paske m fè yon entèvyou. Enben timoun nou m ye mesye. M pa timoun nou. Se pa menm Shabba, lè Shabba te antre nan djakout li te gen 19 an ki la non. M gen pitit mwen marye, m gen madanm kounya, son lòt Shabba k la. Pa pase nou wè m gen vizaj timoun epi nou panse kòmsi pou n fè sa n vle ansanm avè m. Non, bon m di w Carel. Men avan, avan pou entèvyou sa, èske anvan ou te gen yon pwoblèm kèlkonk avèk Polo? Pa gen, m pa gen, ah Polo, m pa janm gen pwoblèm a Polo monchè. Bon lè m ap, dènyèman, lè m ap kite New York se nan menm chanm mwen te ye a Polo, m pran menm vòl a Polo. Nou pran Uber ansanm, nou rele Uber vin chache nou pou n al èpòt. Sa vle di m pa t gen anyen a Polo. M pa t gen anyen a nèg yo paske men m te di nèg yo. Se ou Shabba? E mwen menm, m te di nèg yo konsa, gon pwoblèm ti reji nan djaz lan, si pwoblèm ti reji an pa janm jere, mwen p ap pwodui nan djakout. Ki pwoblèm li te? Bon, m pa oblije vin pale l la. Non men sa m ap eseye di w, sa vle di. Pwoblèm ki genyen an, nèg yo te gen pwoblèm akoz ti reji genlè achte yon chè nan Harmonik. Wi, wi, m konnen bagay sa. Wè. L ap pale depi me ane pase. Yo gen pwoblèm kòmsi chè a, misye achte nan Harmonik, m te di nèg yo sa pa anyen. M gen dwa nan polemik a T-Vice, m achte yon chè nan T-Vice. Se a kòmsi m gen pwòp biznis mwen ki se Djakout. M aksyonè nan plizyè biznis. But, m te di nèg yo, si nou pa jere bagay sa, Pito n jere l paske si n pa jere l m p ap. So nèg yo te met Ti Reji de kote nan sans akoz li te al nan Kamonik. Of course. So, Ti Reji se yon mèt biznis li ye tou. Si nou fè l sa, demen maten tou, si nou kòmsi nou kanpe l nou pa peye l, mwen menm demen maten tou, m ka fè yon aksidan epi nou pa peye m tou. Ou konprann sa m ap di w la? So, pitit mwen bezwen al lekòl nou pa ba li l, paske pandan se tan nou tout se, nou se 6 mèt biznis. M pa t dakò l, m di mesye, sa pa bon. M batay anpil pou bagay sa pou l te ka jere, pou Djakout te tounen nan plas li. M fight anpil, men nèg yo kanpe dan, yo fè afè yo, m pa ka di anyen. Kounye a, lè nou ban m sanksyon endetèmine, kisa w vle m fè kounye a? Pa al fè. Sa vle di ou panse ke nèg yo ta pral trete w menm jan yo trete Ti Reji? E, se pa, non, se pa menm jan, kòmsi m panse non. M ap eksplike w, Ti Reji fin, yo fin, kòmsi Ti Reji vin poze, li pa nan, li pa twò, li pa involve nan bagay Djakout. Mwen menm mwen still under Djakout. Mwen di nèg yo, m ap vin jwe bal mwen. Peye m kòb mwen, m still on mèt djaz. Men w p ap pwodui. M p ap pwodui. Si n pa regle. Paske gen lòt nèg se sa yo fè tou. Wè, si n pa regle bagay Ti Reji an, m p ap pwodui. Men, omwen, gen nèg nan djaz la ki te ka di, a, an nou jere bagay sa, paske se pou djaz la l ap bon. Se pou fanatik yo. Gen anpil bagay mwen koule pou yo anndan Djakout. Se pou fanatik m te konn fè yo. Mwen koule, m ap evite drama, tout bagay sa yo. Men gon kote k vin rive, m pa kapab ankò. M pa kapab ankò. Wi men èske tou ou bay ti dezòd Shabba? Men ou pa bezwen petèt vini sou ki dezòd ke w fè, èske w bay ti dezòd? M pa pa fè. Of course m gen dwa fè yon bagay ki pa fè nèg yo plezi. Men, e sa m di w, reyinyon. Wi, pale l. Konvoke m nan yon reyinyon, se pa just parèt avèk emosyon, nou jere kòmsi tankou se. Epi lage w nan laprès fè w parèt. Yeah, kòmsi nou just ap. Gen nèg ki pran sanksyon nan djakout deja, poukisa n pa janm lage yo sou rezo sosyo? Wè. Wè. Non men petèt yon moun ka di se paske tout moun te wè e sa k te pase a. E youn nan bagay jisteman m panse ke petèt pwoblèm ke yo gen avè w se lè w di ke ou p ap pwodui pou Djakout e ou di l an piblik. Se dwa m. Se dwa m. Si m di, si m se yon mèt biznis menm jan avè nou, m di nou mesye, Ti Reji enpòtan nan djaz lan, fòk nou jere Ti Reji, fòk nou jere bagay sa. Se paske m vle gen yon antant nan djaz lan. Li pa janm jere kisa m m kanpe sou desizyon m. Wi men èske Ti Reji tou te vle ret nan djakout la? Èske Ti Reji pa paske mwen menm mwen wè Ti Reji, m pale a Ti Reji, m te nan studio Ti Reji an me ane pase m kwè jisteman epi lè Harmonik ta pral lage albòm li anfèt mwen nan studio avèk Ti Reji, Ti Reji ou konnen Ti Reji son nèg ki poze byen cool, misye pat vrèman vle abòde zafè djakout la. M panse petèt Ti Reji te ale epi l kite l pou nèg yo. Men èske w panse ke Ti Reji te vle retounen gen aktivite l anndan djakout? Carel wè bagay yo se dyalòg yo ye. Dyalòg. Ou wè sanksyon nèg yo ban mwen an, si yo pat fè l avèk emosyon djakout pa tap la jodi a. Pa tap gen pwoblèm sa. Wi m te fè yon entèvyou, nou pat kontan, jwenn avè m, chita ansanm avè m, blame m, lè sa tout bagay tap nan plas yo aprè. Men, lè w rete w just ban m, epi ou di m sanksyon endetèmine, pwoblèm mwen sa wè menm, nan pwòp biznis mwen an. Ou ban m yon sanksyon endetèmine, ou voye m al chita lakay mwen, epi kounye a lè m fè afè pa m kounye a ou pral pwoblèm ki gen la. Èske w panse ke se paske nèg yo konnen jisteman ke w pat ke w pat gen ase kouraj, ase grenn pou w al fè afè pa w? Nèg nan Nò m ye. M pa janm, nèg nan Nò pa mache figi moun. E kilè w pran desizyon pou pou Monchè, se pa t yon desizyon ki te fasil. M sipoze sa. Li pa t fasil paske m renmen djakout anpil. Djakout se djaz mwen, e sa fè m konn kòmsi m konn ap tiye tèt mwen pou djakout. Gen anpil moun k ap pale yo pa konnen, y ap pale. But nou pa konn sa m fè pou djakout. M goumen anpil pou djakout rete djakout sa. So, lè m ap pran desizyon an, lè m ap pran desizyon an, depi lè nèg yo ap bay sanksyon an, gen, te gen 3 pwomotè djaz lan ki close avèk djaz lan k laba, ki rele nèg yo ki di nèg yo mesye, Pa fè sa. Pa fè sa mesye. Sa n ap fè a p ap bon. Drama p ap bon pou djaz la. Pral gen kanaval. Se yon bagay, kanaval enpòtan pou djakout, Shabba se yon pyès enpòtan li ye nan kanaval. Nou gen bal, nou pral jwe avèk Klass, ki bò sa, New York, Miami. Nou pa bezwen drama sa. Fè yon lòt fò, bay yon lòt fòm de sanksyon. Gen nèg ki di, nan 3 nèg yo, gen nèg ki di l ap fèt, li fèt, l ap fèt, y ap kanpe dèyè sa y ap fè a. Maestro a fèmen telefòn li, yo pa jwenn li, nèg yo ap rele l pou l pa, pou kòmsi pou l, pou l make sure. Maestro a e Maman? Wè, sa y ap fè a, yo kanpe dèyè sa y ap fè a. E mwen menm m te gentan pale avèk nèg pwomotè, m di depi yo bay sanksyon ankò. W ale. M ale, m p ap tounen. Men lè w ale a, ou pa t konn si se gwoup pa w ou ta pral fè, ou just konnen ke w p ap rete. M just kòmsi, m just, m just di, m ale, kounya m pral reflechi sa m ap fè. Èske m ap pral E èske m pral kontinye karyè m an solo oubyen m ap fè yon benn? But m vin wè kòmsi e lè m pale a Ti Reji, Ti Reji te fache tou, sa k pase, jan nèg yo fè, e trete m nan. Ti Reji se yon nèg kòmsi k ap travay pou Djakout. Ou konnen, bon, sa m ap di l menm nan radyo sa, m p ap kache l. Ou konnen, e djaz la gen 2 manadjè. Gen Mako. Ti Mako. A se frè pa m. Mako, I love you. M ap toujou renmen w cheri. Lòt manadjè djaz lan di, lè m di, m te nan yon ti pale anpil avè l, m di, men poukisa tout tan se Shabba n ap bay sanksyon? Men lè gen kanaval, m s on chouchou. Lè m ap travay albòm pou djaz lan, bourike, m s on chouchou. Di m, kisa kanaval regle pou Djakout? Oh, oh. Ou Tania li gonde? Yeah. Sa m pa t ap ka kache l. Kisa kanaval regle pou Djakout? Se kòmsi pou l minimize m, pou l montre m pa anyen. So, men Shabba, men sa k pa Shabba. Men sa nou panse, men sa n panse l pa ye a. Èske jisteman kounye a, sa w ap eseye eksplike m la a, se ke ou t ap pale, ou te pran egzanp yon fi ke w renmen. Se yon fi ke w renmen, ou fè anpil sakrifis, ou fè anpil sakrifis pou li. Epi nan moman pou li menm li montre w lanmou e resipwosite a, li montre ke li, vwala, li montre ke w pa t anyen. L ap blaze m, sa w vle m fè? M pa ka ret yon kote m pa konfòtab. E se pwòp biznis mwen. M oblije, m pa gen chwa. But m pa vle, m pa vle kòmsi, an nou kounye a. Wi, kounye a, ann avanse kounye a, nou gen ekip. Non djaz la, e kiyès ou kontakte anvan, e m konnen ke gen yon moun ki di m ke D-Perfect anonse ke l rejwenn ou, men D-Perfect te sipoze deja nan premye anons lan. Rakonte nou pwosesis kreyasyon ekip la. M pale avèk Reji, e apre sa m pale a Steve. Steve di, bon, ou menm e frè m ou ye, genlè nèg Djakout yo te tcheke Steve pandan pwoblèm yo la. A bon, misye tounen ankò? Yeah, men Steve di non, li p ap tounen. E kounye a, li eksplike m sa, li di m, kòm ou menm, ou se frè m. Se ou ki mennen misye nan Djakout dayè. Wè, depi lekòl nou byen, kòmsi m te lekòl kolèj Nicolas Copernic, Steve te sou lali an, m konn sot lekòl, m ap pase pran Steve pou n al nan repetisyon ansanm. Sa vle di nou byen lontan. E misye konn defo m, m konn defo l. Li konn kalite m, m konn kalite l. So, misye di m p ap gen pwoblèm pou m fè djaz ansanm avè w. Dayè, mizik, se zanmi ki fè mizik. M pa gen pwoblèm. Ou ka fè m yon bagay m fache, apre sa m ap just relax. E sa, se te mwen menm, Steve e Ti Reji. Epi m di, se kòmsi James poko, lè m di James, D-Perfect. So, si l poko pare, n ap pran l sou wout paske n bezwen misye nan band nan, paske misye se yon ti jèn, nou bezwen jèn vin anvayi djaz la. Nou p ap vin pou lapè non, Carel. Bon, ou kòmanse la. Nou p ap vin pou lapè non. Lòbèy w ap fè la, ou pa nan lapè ditou. Ou wè djaz sa l p ap vin pou lapè. Se pa yon djaz kòmsi k pral gen dezòd ladan l. Ou wè avan m vin nan entèvyou, avan m fè entèvyou avè w, staff mwen konnen. Si yo pa t di m vini, m pa t ap vini. Ok, so, e lè nou kòmsi nou di fò D-Perfect la, l ap bon pou nou, paske misye se ti jèn li ye, gen anpil ti jèn ki renmen misye. Epi nou te kòmanse, n ale, epi n ap chache non djaz. Mwen Massive nou vin jwenn Fanmi. Fanmi, en. M di Fanmi an bèl wi. Men lè m di Reji sa, Reji di Fanmi an. Men Reji an toujou gen kou anba men l. Li toujou gen dènye kou. Li di, sa w panse de Ekip? Ekip. M di, ah, genlè Fanmi ap koule wi. Ekip la fè sans. Epi Ekip la tou, m wè Ekip la bon. Dwòl de koyensidans, kanaval la te gentan gen bay pati match foutbòl la wi. Wi. Se depi ane pase te fè kanaval sa pati. Men pati sa se pati, se yon pati m sonje m konn fè e ti pas, ti baz dat, epi m di m pral fè, n ap mete l nan kanaval, Reji, e Reji pati Reji. Mwen k vin a antèn, mwen vin a antèn nan, m vin avèk e mwen a Reji vin a rabòday la, e tout pati kibò, kibò te vin avè yo. Se mwen a Reji k fè kanaval la. Nou pral pale de sa talè. Kounye a nou rete nan fòmasyon djaz la. Donk, so far Steve. M anvi vin sou sa. Poko, poko. Steve K, Reji, D-Perfect, ou menm. Se kanaval, li evidan ke n kapab fè l konsa. Kounye a, ki, kòm, ki fòma benn nan pral ye? Èske ou pral nan fòma menm jan a Djakout? Èske w ap vin a Djoum Machine? Reji p ap jwe. Ki lòt mizisyen ke w pral genyen? Reji p ap sou stage. Ok, kòman, kisa k pral fòma ekip la? Ban m ba w fòma ekip la. De chantè yo devan. M ap dèyè a kòm bakòp. Menm jan m konn fè a. Menm jan m konn fè l la. Gen moun ki panse m te bezwen fè djaz pou m al chante devan, m pa janm gen foli sa. So, m ap ret sou tanbou m. Si m pa t jwenn yon bon batè, mwen ki ta pral jwe batri. Kòm mwen jwenn yon bon batè, m pa oblije jwe batri. Paske se batè m ye. M te ka chanje ba yo sou moun yo. E lè sa yo ta pral wè lòbèy, yo ta pral di ke. E m di nou sa deja, m fèt a tout diplòm mwen. Bondye ban m diplòm mwen depi nan vant manman m. Ou renmen ri Carel. Ebyen m ap fè w sispann, m ap fè w sispann tweet tande. Koupe tout dwèt ou nan tweet, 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 tweet. Ti Mako, scoop. Wi, e pa de moun ki pa vin la, vin ap gade. M konnen, cheri, m konnen. Ou wè lè m ap kòmanse emisyon kòmsi anpil emosyon, m t anvi kriye. Kounye a w relax. Se paske m konnen m renmen Djakout. M renmen djaz mwen but m pa kapab ankò. Yeah, dakò. M vle fanatik k ap pede ekri sou rezo sosyo k ap ban m tò yo, please, Ou pa avèk yon moun nan kay k ap, kòmsi k ap mal viv avè w pou w rete ladan l. Si w rete ladan l, ou pa renmen tèt ou. Men tou Shab, tande. Mwen menm, m pale avèk de twa moun anndan Djakout e m t on ti jan enkyè pou yo pa rapò a kanaval. Moun yo di m poze, djaz ap kontinye, se tankou kòmsi, jan w di an, yo pa reyalize ke ou t on pyès enpòtan pou yo oubyen yo pase yo de ou menm e kounye a y ap fikse yo sou yon Djakout aprè Shabba. E sa vle di y ap fè wout pa yo, ou menm w ap fè wout pa w. Bon, se sa l sipoze ye wi, Carel. Ekip la kounye an, kanaval sa. E Djakout, se di se kanaval ane pase, dayè yo lage vèsyon ane pase a. Epi ou menm ou fè l. Pou kiyès kanaval la, Shabba? Non, kanaval se kanaval mwen menm avèk Ti Reji. Se mwen ak Ti Reji ki toujou fè kanaval Djakout. E lè m di w fè kanaval Djakout lan, de la tèt o pye, depi nan kòmansman jis nan fen. Nèg yo annik vin tande, epi m di w jwe. Jwe enstriman an. M te ka fè yon lòt mizisyen jwe tou. Paske sa se pou mwen li ye. M ap kite yon kay, m ap kite fanm. Mwen m se yon move gason byen. M kite yon fanm, m pran kalson, m pran bòt mwen. M pran tout bagay nèt m ale. E konsa m fè l wi. Bon kanaval mwen pou mwen, ou enpoze m pran l. M te fè l pou ou. Kanaval pa sòti. Pa gen kanaval, te gen pwoblèm kriz politik, kanaval pa fèt. Men kounya, si nou te kòmsi an amoni, m te stil anndan ekip la avè nou. E se ou ki gen fichye yo. Oh, tout fal nou nan men nou. Ou pa ka di kanaval pou ou, fal pa nan men w, kòman kanaval pou ou a? Kanaval pa ka pou ou. Ok? So, si nou te an amoni, kòmsi pa t gen pwoblèm. Ou ta pral benefisye de kanaval sa, ou t ap benefisye de Shabba. Men, m pa ka kite w m al fè ekip pa m, m al fè djaz mwen, epi pou m ta kite sa m fin. Yo, ou wè bagay antèn sa? Fò m esplike moun yo jan m jwenn antèn nan wi. Rakonte. Antèn sa m fin jwenn nan pou m ta kite l pou nèg. Ah monchè, pandan yo pa ban m respè. Gade, pandan m kouche bò kot madanm mwen, m ap enpoze l dòmi. 2 zè di maten, ide a vini wi. Antèn, ou konnen w pap bliye si gen moun bò kote w, w ap chache jès la. Antèn anlè, antèn anlè, pipi, pasi, pipa, antèn. Madanm mwen fè, m m. M leve m bay chanm lan, m al nan salon. Epi m fin chache ti ide sa a k ap byen pase la tout kote. Epi pou m te kite l pou nou mesye. M p ap ba nou manti, kanaval sa a, pa gen moun ki fè yon koral ladan l. Nou fè tout bagay, menm chantè a se Sidzy m te ba li pou l aprann li pou l vin fè pati pa l la. Men apre sa m pa la, si m pa avè nou ankò, m pran afè m bak, m retire vwa w, mete vwa Steeve K, The Perfect, Shabba rete, epi baton chokola. Epi ou met Rabòday la pa t la lane pase non? Rabòday la te ladan l men l pa t gou konsa, li pa t gen tout vibe sa, m vin refè vibe dèyè a. Solo a m rechache yon lòt solo, m chache bay Bagay k ap mache bagay k ap mache, bagay, epi m ap bay nèg, fò m bay nèg Rabòday yo Ti Madada, Ti Madada. E se Black Michael se sa? Black Michael, se Black Michael. Ti Madada e baz mwen, m pa konn si se Ti Madada k fè l. Men m ba yo respè a, anpil love. M prete l, m prete l, ey, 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 ey. Bagay sa pral kraze Channmas. Bon mwen m tou di nou sa, bon m kòmanse fè djòlè kounya. Ou wè sa Shabba te konn fè nan djakout sou Channmas yo? Poko anyen. Sa yo pa t anyen. Pase lè w pike m, ou fè san soti nan tout kò m. Wi men kounye a, kounye a n antre anndan kanaval la. Ou pa pale de djakout nan kanaval la. Non, m pa ka pale de djakout. Si m pale de djakout, e kòmsi m pral pale a tèt mwen. Wi men kounye a sa vle di djakout pral pase jan l pral, m pa konn sa djakout pral fè li menm. Paske djakout kounye a m sèten ke èske y ap kontinye polemik la avèk T-Vice oubyen y ap vire l sou ekip. Sa se chwa pa yo, men ou menm ou fè chwa T-Vice ki se advèsè pa w. Oh, nèg, bon se nèg. M te ka, gade, ou wè kanaval mwen an, m te ka pa met polemik ladan l. Paske kanaval mwen an se yon kanaval, menm si l pa gen polemik, li bèl. Jisteman. Men, yo, m gate, gon nèg ki rele Carel Alexandre, ki gate m nan djakout mizik. E gon kredi m pa bay, fò m bay Carel Alexandre kredi sa tou. M p ap di e nou de an k fè kanaval djakout sèlman. Mwen menm, Carel tou, paske Carel li menm, lè nou fin fè patèn yo konsa, n voye l ba li, se li k ap di, non monchè, kot chantbas sa? Gon pati chantbas bagay. Misye pa mizisyen non, men li tèlman gen bon sans, li di w non, gon graji pou la ki pou ap graje la. Fò m bay misye kredi sa tou. So, brother, m pa konn sa nèg pral fè. Men wè sa k lage la, m pral dechire chantbas, m pral dechire filè chantbas. Non, se ou ki sat kanaval la wi. Men kounye a, pandan w ap pale dechire filè chantbas sa tou, ou se yon nouvo gwoup. Ah, gen bagay nou. Poukisa w merite cha, Shabba? Oh, ban m di w pawòl. Djaz ou poko gen menm yon mwa. Ban m di w pawòl. M te mèt te gen yon jou m ap gen cha. Ban m di w, kanaval mwen an. M fè ka, ban m di w pawòl. M fè kanaval mwen, m pa just di paske m se zanmi X, m zanmi Y pou yo ban m cha. Mwen fè kanaval, moun yo wè kanaval sa merite cha. Ou konprann? M sou kon, e E mwen ki kòmanse kanaval la. Ou konnen lè yon mondyal kòmanse? Wi, wi, wi. Ajantin Brezil poko jwe. Se ou, se ou. M annik lage kanaval mwen. Menm anpil dyaspora yi kounye a ap fè tikè pou antre nan kanaval la. Byen si, byen si, Richard, byen si. Ekip la se pa yon jwèt. Nou pa vin pou lapè, m di w. Dakò. Ok. Ok. Ki reyaksyon, èske nan pami 6 nèg sa yo, menm si y ap trete w mal, ki relasyon w kenbe avèk ansyen ekip la? Ou pale de Ti Mako, ki se frè w kòm manadjè, men rès ekip la, ki relasyon ke w kenbe avè yo? Yo pa janm ekri m depi lè a. Pa gen youn ki ekri m. Depi lè w anonse ekip la? Depi, non, depi lè yo ban m sanksyon an. Pa gen youn ki ekri m. Waw. Ni menm, ni nèg ki fè gig yo. Lè m di gig, kòmsi nèg ki pa mèt djaz yo. Youn pa ekri m. Sèl Alex m kwè ki te rele m. Ah, tout nèg kite w ale. Yo, youn pa ekri m pou ta di sa. E kounye a w lage yo nan zizirit la. Bon, m pa konnen. M pa konnen. Ok. Si Roberto kontinye avèk Djakout epi li pa okipe w, kòman w santi w? Pi rèd nan dèyè l. M ap lage pi rèd nan dèyè l. Ting, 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 ting. Sa w ap tiye m, w ap tiye m. E sa l ye. Chak ane w toujou konsa. M ap salye sponsor m Bakara ki branche. Bakara cheri! Lwil Valvoline cheri! Tande moun y ap di m pale avè yo. Mwen pou mwen yo te ye m pale avè yo. Se ou ki te konn vin ak sponsor sa yo E mwen ki vin a Bakara nan Djakout. Bakara se sponsor ofisyèl mwen. Donk ou kite yo de bra balanse la kounye a? Non, y ap jwenn lòt. Ap gen lòt. Chaje sponsor nan peyi a. Ok, kounye a, Djakout se djaz ou. Ou pa nan ekip. Ann di ke, ann di ke w te retrete. Shabba retrete, li pa nan Djakout ankò. Kòman w panse Djakout, y ap peye l kòb pansyon. Bay Djakout yon konsiltasyon. Kòman w panse Djakout ka abòde kanaval la kounye a? Bon. Se djaz ou toujou di sa. Ann ale. Ban m di w bòl. M di w pale de ekip avè m, mwen cho. Non, ann pale de Djakout, nou pa sou ekip. Kisa w ap di? E nan ekip m jwe kounye a. Ann pale de ekip cheri. Ki konsèy w ap bay Djakout pou kanaval la? Bon, ban m di w. Menm si Shabba se yon nèg kòmsi ki te yon aktè, yon gwo aktè, yon gwo jwè anndan ekip lan, m kwè nèg yo ka fè gòl san Shabba. Ou panse sa? Wi, yo ka fè gòl paske nèg yo gen eksperyans. Men kounye a, fè gòl lan, fòk gen pwodui ki pou fè gòl lan. E m swete nèg yo kòmsi pa kouri fè emosyon epi al sòti nenpòt bagay. M pa ta swete sa pou yo. M swete nèg yo travay, pran san yo, chache moun ki konn fè kanaval tou. Ebyen se sa, yo pral oblije chèche yon moun paske Pouchon pou kont li avèk Polo petèt. Non, Pouchon a Polo pa nan kanaval. Sa se klè. Pouchon a Polo pa nan kanaval. E y ap tcheke yon moun kanmenm pou fè pakou an avè yo. Ok. Èske ekip lè l lanse p ap gen pwoblèm pou jwe a djakout? Oubyen èske nou pral rive nan chak moun bò kote pa yo e n ap fè chalè a monte jiskaske nou fè yon gwo bal? Bon, nou pa, m pa ko ka di w anyen sou sa. Sa se staff mwen, m gon staff, se moun yo k ap deside, e pa mwen k ap deside. Pa gen pyès mizik ke w te kòmanse konpoze pou Djakout M te genyen. Ki pral sou ekip? Non, m te genyen, of course, m te genyen. Ou travèse avè yo? Yeah. M gon mizik ki pete, ki rele Pete Boutèy, m ta pral bay Djakout, nan ekip la l tonbe la. Lè w vin nan ekip, fete ou vin fete. Libere lajan tonton, se pase n ap pase. Djaz la ap byen jwe, moun yo ap danse, bòs yo ap pete boutèy, nan ekip y ap byen pase. Hey, hey. Ok, sa se pwochen mizik la. Pwochen mizik k ap vini. Sa e bay cho yo. Ok, Djakout sòti yon mizik yon semèn apre jisteman ke l ba w sanksyon an. Kèt, poukisa w rete sou mwen nan Djakout? Djakout, ann pale de ekip men. M ta pral pale de ekip. E de ekip mwen m vin pale la men. Ok, ann ale. Ou pa fè anyen nan mache sou kote a? M jwe tanbou sou li. Ou jwe tanbou sou li? Of course, m te fè djòb mwen. M jwe tanbou sou li. M t ap chante tou. Se lè m al chante, nèg yo di, yo gon moun yo envite ki pou vin chante sou mizik la. Donk ou pa t okouran ke yo te envite w? Non, m pa t okouran. Se apre lè m rive nan studio an, lè m di, pati pa m nan, e ban mwen l pou m ka al refè l. Epi yo di w p ap chante? Yo di non, e pa ou k ap fè l, yo gon moun yo envite sou mizik la. Anvan sanksyon an? Anvan sanksyon an. M still jwe tanbou m, epi m vire do m m ale. Waw! Ok, ann pale de ekip kounye a. Yeah. Ki lè w vle fè grann premyè a? Menm si w poko gen dat, men ki lè w panse ke grann premyè djaz la kapab fèt? Monchè. Anvan, èske w ap fè l anvan kanaval la? Non, non, aprè kanaval. M p ap jwe. Gen anpil moun k ap rele pou kontra. E kanaval lan li ye la nan moman. Anpil moun ap rele pou kontra. So, e kanaval lan li ye nan moman. E m gen Kanada ki gentan rele m pou 4 avril. Ta sipoze gen. Bon, m pa. Ou gentan gen dat pwograme? Oh, oh. W ap nan Konpa Festival, Rodney rele w? Wi, m nan Konpa Festival. E lemond antye k ap rele m pou kontra la, wi. M di yo tann, poze, tempo, relax. Sa e pwoblèm djakout, wi. Kote m sòti? Bon, m ala kanaval sa, se m pa ale. Oh no! Ou konprann? So, m p ap ba w manti Carel. Se premye fwa yon djaz sòti nan yon semèn epi l fè tout enpak sa. Nou bizi rezo sosyo. Wi, wi, wi. Tout moun ap pale de ou. Se ekip, ekip. Pou kont yo ap pale de ou. Bon, m sot Okap la, tout moun. Ekip, ekip, ekip. Yo m pa janm wè bagay sa. M rive nan airport la yè, mwen jwenn yon nèg ki poze m kesyon sou ekip. Sa m panse de ekip. I'm like, what? Epi m bay opinyon pa m. So, yeah. Men ou menm ou la ap tweet, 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 tweet. Non, mwen m te bezwen konprann yon seri de bagay. Paske pou mwen menm, paske se sa pou w te konprann. Jan m di lan, sa k rive a tou dwe antre nan fonksyonman djaz. E m kwè ke ou byen di l, li pa fè oken sans ke ou gen de djaz ki fòme kote ke chak moun ap touche menm kantite kòb la, epi genyen yon moun k ap bay yon efò an plis pa rapò a yon lòt, K ap fè efò, m pa menm gen kòb an plis menm. Jisteman. Sa vle di E m pa janm gad sou sa. Non, mwen Matiken, m pa janm gad sou sa, non. Eben, sa yo se de bagay ki enpòtan, nan sans ke Djakout te dwe. Kanaval tou, wi. Eben vwala, Djakout. Kanaval, ou wè tout lè m sou cha, m ap delivre, nèg ap kale kò yo sou cha a. E menm kòb yo touche avè m, wi. Sa aprè m vin dedouble, m Ou vle di m Pouchon touche menm kòb avè w nan aprè defile 3 jou gra? Aprè defile 3 jou gra. Lè m dedouble pou m mande pou m touche kòb anplis, se li ka fè kont m bay vag. M cool anpil wi m di w, m fè anpil, m cool anpil. So, se nòmal, nenpòt moun k ap travay yon kote, depi moun nan pote yon bagay anplis pou ekip lan, fòk nou kòb anplis li touche. Pa gen sa nan djaz la, nou touche menm kòb, epi poukisa tout pwoblèm sa, epi n pa ka bay respè a. Yeah. Mwen m sipoze, m sipoze, mwen menm petèt konsèy m ap bay pou nenpòt ki lòt djaz oubyen ki ap fonde sou sa. Pa gen pwoblèm nan gig, piske tout moun sou sèn, y ap pèfòme, pa gen pyès pwoblèm. Men si genyen konpozisyon anplis, si genyen de moun k ap vin avèk de bagay anplis pou fè ekip la bèl, li ta sipoze. Men sa k pase, kòm nou pa touche menm kòb, kòm nou touche menm kòb lè nou lè n sòti albòm, kounye a Reji te vin, mwen menm tou a Reji n te di bon, kounye a, Lè n fè mizik nou, N ap vann nan djaz la mizik la? Nou p ap vann djaz li non, l ap pran mizik nou mete sou iTunes. Paske m konn, lè m fè Oh, epi n ap touche kòb la nou menm? Of course, lè m fè, lè m fè, kòmsi, lè m fè mizik pa m, mwen wè ki kòb mwen fè sou iTunes avè l, lè m, pou kont mwen. Men si m fè l, m pa touche yon kòb anplis, nou touche menm kòb avè m. Epi n ap touche sou mizik lan m fè a sou iTunes. Pito m pran mizik mwen m mete l sou iTunes, Djakout ap benefisye de li nan bal, bagay sa yo. Epi vrè kòb la ou menm w ap vin jwenn li. Bon, nèg yo pa t dakò. Ok. Kounye a lòt bagay, pandan w ap pale de mizik, e sa se kesyon ke m te anvi poze w jisteman lè m ap kalkile kisa ekip la kapab vle di. Ou gen Steeve Khé ki sipè varye, Steeve Khé pa sèlman yon chantè konpa, ou gen D-Perfect ki sipè varye, menm bagay tou. Ou menm e ou te pran de wout e fè de bagay ki diferan. Donk ekip la p ap konpa sèlman. Non, non, nou ka ap jwe yon sware la, epi n lage 4 konpa, epi Steeve lage yon bagay, yon reggae baw, epi sa w tande a D-Perfect lage yon Chris Brown anndan. Se konsa nou pral fè l la. De seri de salsa, bagay, bagay, Marc Anthony k pral tonbe. Pwoblèm. Èske w panse w vin bay lòt djaz ki te sou mache a pwoblèm? Bon, m pa konnen mwen menm. M pa konnen. M p ap vin pou lapè. Woy, gad kòman Shabba kraze djaz, kraze, kraze djaz la, mesye. M pa kraze, oh, gwo bagay w ap di la, wi, kiyès ki di sa? M te bezwen konn si w ta. Oh non, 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 m pa kraze djaz. Yo mete m deyò nan djaz la. Yo mete m deyò. Ou kite djaz la. Non, yo mete m deyò. Ou kite djaz la, Shabba. Non, yo mete m deyò. Men se sa w di nan nòt la, ou kite, ou pran desizyon, ou kite. Carel, si yo mete w deyò. Yo pouse do w. Yo pouse do m. Si yo pouse do m, fò m fè yon lòt bagay pou m viv. E sa l ye, wi. Ou pa tande sa m di w? M pa kwè gen moun anndan Djakout ki renmen Djakout pase Shabba. Jiska prezan. Jis kote m ap pale avè w la. Ou di ke ou rete pwopriyetè djaz la. Nan ki, sa vle di kisa? Ou pral mande yo kont nan jou k ap vini la yo? Bagay sa yo, e avoka m k ap jere sa. M pa t met tèt mwen deyò. E nèg yo k mete m deyò. Nan pwòp biznis mwen an. Yeah. Se sa fè m di w, mwen rete yon mèt djaz. Wi, men si yo te jere Ti Reji konsa, yo p ap jere w byen non tou non plis. Bon, Ti Reji li menm pa fè, Ti Reji vag, mwen m p ap vag. Ou p ap vag? Non. Ti landeng lan p ap vag. Woy fout. Ay, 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 ay. Kounye a ou gen Djakout Mizik, Djakout Number One, ekip. Epi kanaval la li menm li pral fèt. Videyo, monte nan, ou te gon photoshoot w ap fè? Foto, sa e photoshoot nou t ap fè. Ou konnen kòmsi pou kontra k ap rele nou, fòk nou gen, fòk nou gen foto bay fre ki ap lage monchè. Bon djaz jwèt nou k ap fèt la, bay fashion k ap vin la tou wi. Kounye a tou, mwen reyalize ke ou pale de ekip ou, ekip ki nan ekip, nan sans ke ke l te nòt de près ki ap soti, jan ke n ap jere rezo sosyo, Nou gen moun, tankou pa egzanp, nan staff management nou, m gen Moschino, m gen Stéphanie, m gen Stéphanie tou, Douyon, e m gen kòm nan kominikasyon m gen Jesse. Ke misye k ekri nòt yo? Konseye nou se Carel Alexandre. Ok. Avan nou fè yon bagay, kòmsi tout bagay. E mizisyen, kiyès ki pral jwe nan djaz la? Èske ou Bon, kòmanse pa gen rale dwa mizisyen, moun? non, nou gen tout mizisyen nou deja. Sa vle di nou pa vle. Kòman fè gen tout mizisyen? Se Shabba sa pa fè 2 semèn non. Ban m di w Paul, depi m te gentan kanpe, depi m te gentan pran non ekip lan, fò m chache mizisyen, fò m tcheke nèg ki pou jwe. Epi, ou konnen tou, ou konnen, konnen, èske w ap pran de nèg nan de djaz ki la? Ou konn konbyen kòl m resevwa pa jou? Mizisyen k ap rele m. Ki di yo vle vin nan ekip la? Yeah. Laba kou Ayiti. Ok, èske ou gen de nèg ki nan djaz ki pral kite djaz pou vin jwenn ou? Non, m pa fè sa. M pa pran nèg nan djaz, nèg. M pa fè sa. Ou konn poukisa m pa fè sa? E pou m pa pran kou sa tou. Paske sa w fè se li w ap wè. Yeah. M chache ti jèn kòmsi ki gen nèg ki poko parèt menm, men yo gen talan, m vin ansanm avè yo. Tankou Lewa Beat, misye sou kibòd, gen anpil moun ki pa konn Lewa Beat. Men se yon piti ki gen anpil talan. Mwen renmen estrateji sa. Yeah, misye se yon nèg ki sòti Gonayiv. M gen yon lòt ti piti ki rele Edris. Misye se yon gwo gitaris. Ah ouais? Yeah, misye gen 23 zan. Donk ou pral prezante, men kounye a, ou pral prezante nouvo moun nan ekip la. Ap gen anpil nouvo moun. Ap gen moun vizaj ki koni, ki pa nan djaz, men ap gen anpil nouvo vizaj. M renmen, m renmen, E yo, nèg yo trè, nèg yo trè, nèg yo trè jèn tou. Lè w pran D-Perfect, D-Perfect gen 23 zan, pral gen 24. Yeah. E gitaris mwen an gen 23 zan. Yeah. E kibòdis mwen an gen 25 an. Yeah. Nèg yo trè jèn. Shab, man, kisa m swete w la? Siksè? Bon, of course. Se sa pou l ye wi. M pa ka tann pou m wè w sou Channmas. Non. Wè, sensèman. Ou konnen lè m sou tèt cha m pa jwe. Non, wè, wè. Mwen menm, mwen menm, mwen menm, mwen pa ka tann pou m wè kòman w pral delivre. Ou wè Okay, m te gen lwa kanaval ki te monte m? E pa lwa kanaval k ap monte m sou Channmas sa ane sa. Sa pi rèd ke lwa kanaval. Hey! Bon! Antouka, ou se pi bèl bagay ki rive kanaval la ane sa. Thank you. Non, of course. Thank you, man. Thank you, Ou se pi bèl bagay ki rive kanaval la ane sa, nan sans ke, 1, e kanaval la fèt nan konjonkti ki difisil. Ane pase pa t gen kanaval. Donk, moun yo pa t nan anbyans lan. E ou kounye a ou pral kreye atraksyon. M sèten ke, kèlkeswa, of course, T-Vice, Djakout, rete gwo djaz, Kai, Vibe, you name it, e Rockfam, Barikad, yo toujou rete gwo djaz. Men an menm tan tou, se pral ou menm ki pral atraksyon. E anpil moun pral wè w, e gen anpil anje la. Èske w santi presyon sa sou ou? Bon, mwen. Paske la kounye a, moun y ap tann ke w delivre plis ke w konn delivre nan Djakout. Sa se klè, sa se klè, brother. Paske gen moun tou ki pral, ah, m te wè sa pou li, pa gen son, oubyen tèt kamyon l pran pàn, etsetera. Non, se lè w pa gen ekip sa rive w. Lè w pa gen staff k ap panse pou ou. E mwen menm, m se yon nèg, menm Djakout, Djakout papa. Tout nèg konn ap dòmi lè kanaval, malgre m pral monte cha a, tout samdi m anba wi, m ap make sure pou tout bagay kòrèk sou cha wi. Samdi swa wi. Konn gen son nèg yo ap di m al dòmi men van pa bon pou ou. Bagay, m rete, m konn sot, m konn sot nan tout an son poko kòmsi fèt. M konn sot nan cha l konn 4 è di maten, m ap kite anba pandan dimanch m pral monte tèt cha wi. M ap make sure kòmsi se yon fighter m ye, m vle sa k ap fèt lan fòk li kòrèk, fòk li bon. Men ou pa bezwen pè brother. Bondye avè m, m remèt sa nan men nèg anlè a. Ou wè tout sa k ap fèt la yo. E se pou sa w sot Okap maten an. Bon, non, ban m di w, m pa. Sa w t al fè Okap, Shabba? Bon, Okap se peyi m kounye a. Ban m ba w. Ou pa ka fèk sot o kanaval epi se Okap ou soti. Tande. Non, e Miami m soti wi. E trip m ap trip. Ou sot Miami de Okap. Miami m pase de Okap. Ou wè sa m ap di w la? Bon, Okap se peyi m, m pa ka al Okap, sa k pase la? Okap e peyi m, brother. M sot Miami, m pase Okap, m pran vòl ki soti Miami, Okap, epi m pran ti vòl m antre la Pòtoprens. Wè. So, jan m ap di w lan, m remèt tout bagay nan men nèg anlè a. Nan men Bondye nan syèl la. Ou wè tout sa k ap fèt la yo, li pa lòt, e Bondye nan syèl la. Men se pafwa tou se kè w. Depi w gen move kè, depi w se moun, m konnen, m kwè tout moun ki konnen m k ap pale la, ki konnen m yo konn ki kè Shabba genyen. Lè w gen bon kè, Bondye ap toujou ouvri pòt pou ou. M pa janm rayi moun ki bò kote m. M toujou renmen, Carel, ou wè si m tankou m nan lari an la m wè w sou yon dènye Mercedes, m ap kontan. E pa kòmsi m ap jalou pou m di kèt, apa misye ap woule Mercedes, m ap woule sa. Non, m ap kontan, m ap santi kèt. M gon nèg ki nan sektè m nan, ki nan menm ba, kòmsi. Non men ou menm tou, ou s on nèg. Ou s on nèg, ou kite m di sa pou ou, ou s on nèg ki super modeste tou. E pandan w ap pale de Mercedes la, ou konn istwa ke m konnen, ke yo ofri w Mercedes, ou di m pa gen pwoblèm, mwen menm m ap woule yon ti Kia. M ap woule ti Kia m, kite m woule ti Kia m, yeah. And that's what it is. E sa yo se de bagay ke petèt anpil moun pa konnen de ou, e m panse ke imilite w nan jan w viv a moun an patikilye, se sa ki ap definitivman. M gon pakèt moun ki di m yè swa sou yon fowòm, Yo di, sou Aton Alèz. Yo di m, ou wè ekip ki anvayi tout kote la, se ou wi Shabba. Ou gen anpil moun ki renmen w. Se paske kòmsi ou ka, gen moun ki konn ap di w awogan. Wi, m awogan. M pa dakò moun pale nenpòt jan avè m, m pa dakò moun fè m nenpòt bagay, men m se moun ki konprann moun. M renmen moun. Nèg yo ap di se paske w renmen moun, ou toujou, ou san konplèks, ou toujou ap bay baz tout kote. Si m monte New York, fò m gen yon baz m al bay anvan Djakout al jwe. Fò m, oubyen nan yon barbershop. Miami, menm bagay la. West Palm Beach, menm bagay la. So m gen anpil zanmi, nèg sa yo, depi gen yon bagay kote m fè, y ap fè dèyè m. Ou wè sa m ap di w lan? But, kisa m ap di? M ap just di m swete Djakout bòn chans. E fò nèg yo fè wout yo. Nèg yo gen pitit, yo gen madanm. E m pa ka vle kòmsi pou tout bagay mache pou mwen epi pou bagay pa mache pou nèg yo, m p ap janm wè l konsa. E m swete nèg yo bòn chans. E ke djaz lan kontinye, but mwen menm, m fè wout pa m, epi m ap kontinye avèk ekip. That's it, man. Shabba, bon siksè, man. Mwen menm, m ap tann. Lè m di w m ap tann nan, m ap tann pou m wè w k ap pase. E jan w konn abitye fè l la, e ou gen kanaval pou sa, kanaval la solid. Wi, m gen kanaval, chans pou mwen. E monchè, konpliman. Jan m di w lan, ou se pi bèl bagay ki rive kanaval ane sa. Thank you, zanmi m, thank you. E m alafwa di l antank animatè radyo, men kòm manm komite kanaval la tou. Wi, wi, ou se pòtpawòl. Ou se pòt, wi. W ap bay moun yo ti, w ap bay moun yo ti spotlight. That's it. Bro, mèsi anpil, man. Mèsi anpil. Salye tout ekip la, Ti Reji, Steve K, avèk D-Perfect, e tout lòt jèn ki la yo. Epi staff management djaz lan. E nou gen moun kòmsi k ap envesti nan djaz lan tou, m pa oblije site non yo. E anpil love. Fè grenn premye a vit wi, papa. Pa ban nou bagay zafèm nan la non, frè m. Ah, ou wè m p ap dòmi. Ou wè m p ap dòmi, pa gen dòmi. Vivan tankou m pa ka dòmi. Alèz. Ou wè semèn sa m dòmi on je fèmen, on je ouvri. W ap veye. Pa okipe w. Ok, Shab, thank you, man. One love. Anfòm. Mèsi bokou tout moun. Se te Shabba de Ekip ki pa nan Djakout ankò. Se Shabba Ekip. Swiv Ekip Mizik sou tout platfòm yo. E Shabba Ekip, nou konn sa ke l ye deja. M swete mesye yo bon siksè. M panse ke entèvyou sa te edifye w sou plizyè kesyon ke w te genyen sou sa ki pase antre Djakout e Shabba e ki direksyon ke ekip la li menm li pral pran. Mèsi bokou. Randevou pou yon lòt show demen. Peyi m tounen yon paradi. Mwen fè yon rèv, yèswa mwen fè yon rèv. Mwen nan avyon.